Acte 1er, vèsè 1 a 8. Théophile, j'ai parlé dans mon premier livre de tout ce que Jésus a commencé de faire et d'enseigner dès le commencement. Acte 1er, vèsè 2, kounye a. Jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel après avoir donné ses ordres par le Saint-Esprit aux apôtres qu'il avait choisis. Après qu'il eut souffert, il eut apparu vivant et leur en donna plusieurs preuves, se montrant à eux pendant 40 jours et parlant des choses qui concernent le royaume de Dieu. Sa enpòtan. Comme il se trouvait avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis, ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Sa enpòtan. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Verset 6. Alors les apôtres réunis lui demandèrent, Seigneur, est-ce en ce temps que tu rétabliras le royaume d'Israël? Verset 7. Il leur répondit, Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Pawòl Bondye. Amèn. Nan pasaj sa a, gen twa vèsè kle n ap konsidere, vèsè 6 a 8, men gen anpil mo ki enpòtan pou nou. E sijè ke m ap trete avèk nou, paske semèn pase nou te kesyon de sa se responsabilite, a nou pa sonje. Semèn pase, sa m te di nou, dimanch pase, sa se, ok, sèl de moun ki sonje sa. Sa fè tris anpil. Sa se responsabilite pa m nan Matye 28. Ki di, Go and tell. Ale e dire. Ale, al pale, al di. Sa vle di se pa responsabilite de twa moun li ye, se responsabilite tout moun nèt. E n te di w sa, depi w sove, ou mizapa, Dye sanktifye w, mete w apa pou li, ou responsab pou di lòt moun nan travay ou, nan lekòl ou, nan anndan kay ou, kote w vire tounen, w ap sòti rantre, pou di moun ke Jezi te mouri pou yo, Jezi renmen yo, Jezi vle yo vin jwenn li. Sa se responsabilite kiyès? M pa tande w. Responsabilite kiyès li ye? Responsabilite kiyès li ye? Yes, se pa de twa moun, se responsabilite tout legliz sur la terre, dans le monde entier. It's for everyone to go and tell. Se tout moun ki dwe ale e al di. Men sa ki enpòtan, nan sa m vle montre a, nan 6, 7 e 8 la maten an, m ap pran pati nan sa m pral di a, men sijè anndan li, tande sa, se pa pozisyon an, men se onksyon an. M ap di ankò pou rès, gen de ki tande ki di amèn, men m ap di pou rès pou tande yo. Se pa pozisyon an, men se onksyon an. Repete sa m di a legliz la maten an. Ou m te ka di l straight konsa, se pa pozisyon, men se onksyon. Sa w di? Di sa ankò non. Se pa pozisyon, men se onksyon. Se pa kote m kanpe a non legliz la, men se onksyon. Men n ap fokis sou pozisyon maten an, rapidman. Petèt nan lavi, w ap poze tèt ou kesyon, w di, a, tout moun gon pozisyon, petèt, si n pran egzanp de travay, egzanp de lekòl, manmzèl gon pozisyon de pwofesè, oswa nan travay, manmzèl gon, mesye sa gon pozisyon de manadjè, oswa gon pozisyon de sipèvizè, eksetera. Men mwen menm m pa gen pozisyon. Mwen vin di w se pa vre ditou. Le jou w fèt, le jou w te fèt sou tè a, ou pran yon plas sou tè a. Ou okipe yon pozisyon sou tè a. Osi senp ke sa pou m kapab fè w konprann. Le jou w fin fèt la yo depoze w lan, gon espas ki te vid ke w konble. Ou ka poko gon responsabilite nan pozisyon ke w konble a, vid sa ke w konble a, men ou okipe yon pozisyon sou tè a. Lè w pran imaj de la famille, pa egzanp, ou ka di nan yon mezon ki gen papa, manman avèk pitit, menm si ta gen yon sèl timoun, ou ka di papa li okipe ki plas? Premyè, oswa premyè pozi, manman ki pòs? Dezyèm pozi, timoun sa ki pòs? Twazyèm pozi. Pandan timoun nan nan vant lan la, gentan gon pozisyon l ap pran nan kay la. E w pral konprann sa byen lè w vin gon dezyèm timoun. Sitou si timoun sa a, premye sa w fè a, li gentan gen 5, 6 an. Si l t ap tann yon ti frè ou yon ti sè, ou bon. An verite, si l t ap tann yon ti frè ou yon ti sè, ou bon. Men si l gentan santi l alèz pou kont li, Tande wi legliz la. Li santi l alèz pou kont li. Sèl grenn sa a, ou se, ou cheri li. Tout, li gentan santi tout kay la pou li, machin nan pou li, manje pou li. Li ka gaspiye sa l vle, pa gen pataje. Depi w, kote w ansent lan. Pa gen manman la nan sal la, kwè sa m di a la? Manman fè timoun apre 10 zan, apre 5 an, apre 3 zan yo. Kote w ansent lan, gon tristès ki anvayi l. Gon chagren k pran l. Se kòmsi l sispèk gon grenn la k ap vin pran pozisyon m. Gon lòt la k ap vin redui sou plat manje m. Gon lòt k ap vin redui sou bèl rad mwen yo. Te konn achte de mwen pral achte yon sèl pou mwen kounye a. Wi nan la, w ap wè, li kòmanse ap bat vant ou, li kòmanse ap karese vant lan, l ap bat vant lan, l ap bay vant ou kalòt, etsetera. Kounye a, lè w fin fè timoun sa, si w pa veye timoun sa nan bèso a, w ap vin jwenn li atè. Ah, pa gen moun la, pa gen manman la, mezanmi oh. Menm si papa pa di anyen, manman ka di yon bagay kanmenm. Si w pa veye timoun sa sou kabann nan, ou di pi gran, ou gen 6 an wi, ou ka veye ti sè w la. Wi manmi, w annik vire w antre l rale l lage l atè a. Pou l moutre w ke l pa kontan. Sa rive, gen fanmi ki temwanye sa. Pozisyon egalman, lè w gade the triune God, le Dieu trinitaire, gen pozisyon. Nous avons le Père, le Fils, e yo di w twazyèm pèsòn nan se la Trinite, se Sentespri. Enben, si yo kòmanse twazyèm pèsòn nan kòm Sentespri, dezyèm nan se Jezi Kris, premye a se Papa. Anndan la Trinite gen pozisyon. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Se ke ou menm ki chita la tou, ou chita nan yon pozisyon. Pozisyon agoch, pozisyon du milieu, pozisyon adwat. Gon kote w ye. Kounye a la, lòske w gade pozisyon, m pa bezwen defini l ankò, w gentan konprann ke se yon ak de plase, se mete moun, se yon aranjman, se yon kote ke ou pran ou okipe, se yon espas. Konsa tou pozisyon kapab yon point of view. Ki jan w panse, ki jan w wè kèlke choz? Ki jan w wè li? Ki pozisyon w nan sa? Ok, nou pral achte, nou pral achte 5 venn, nou pral achte oswa 5 tè, nou pral achte, ok, nou pral achte yon tè, 2, 3 zèdtan de la pou nou konstwi pwòp kenp pa nou. Ki pozisyon w nan sa? Your point of view. Ki bò w kanpe nan sans sa a? Ah, èske l ap bon pou legliz la? Wi, l ap itil legliz la. N ap jwenn li pou n ale nou menm. E tou, l ap itil avèk tout lòt legliz ki pa genyen, ki bezwen yon kote pou y al nan kan. Depi l byen fèt, li byen bèl, byen konstwi, byen estriktire, y ap jwenn li tou. Epi n ap fè kòb pou legliz la. Ki point of view nan sa? Sa w kwè nan sa? Sa w wè nan sa? Nan tout tè k ap gaspiye nan Florida yo, ki poko janm konstwi yo, ki sa w panse legliz la? Epi ou bay point of view paw. Ah, ebyen, jan m wè, si sa fèt vre, si sa se yon bagay k ap fèt, ebyen, nou ka envesti nan sa. Sa se pozisyon paw ladan l. Se ke pozisyon, li kapab rive tou nan employment ke w genyen. Kote yo ba w travay. Kote ke w ap fè kòb ou. Sa vle di, nan kontèks sa nou ye kounye a nan Actes des Apôtres lan, nou sot li nan vèsè 1 a 8 lan, sitou vèsè 6 lan pral di nou sa byen, enben, pozisyon nan kontèks lan, se yon chaj, se yon plas ke mesye yo ap chache pa rapò avèk yo konnen ke Jezi Kris se wa li ye deja, men y ap tann, yo bezwen konnen ki lè wayòm sa ap vin etabli. Mesye yo kòmanse ap fè preparasyon. Men avan n ale pli deep, ou bezwen konnen ke lè w di pozisyon kounye a dans le contexte ecclésiastique, les chrétiens, li gon aspè espirityèl e li gon aspè fizik. Nan aspè fizik lan, se, pa egzanp, pastè Odler, mwen nan pozisyon de pastorat paske Bondye rele li mete m la. Ok, sa se yon bagay ki li espirityèl e li fizik tou paske m ap okipe pozisyon an. Men o pwen de vi espirityèl, avan m rive la, gon travay pozisyonèl ki fèt dans le monde spirituel. Se kisa l ye? Le fait que Bondye sove nou an Jezi Kris, kisa l fè? Gon pozisyon ke nou te ye avan kote m ye jodi a. Gon pozisyon ke w te ye avan w chita byen bèl la. Gon pozisyon ke w te ye avan w abiye pwòp jodi a. Gon pozisyon ke w te ye avan w santi bon jan w santi bon an. Gon pozisyon ke w te ye avan w pale trè byen jodi a. Gon pozisyon ke w te ye avan ke w pa joure moun ankò a. Ki pozisyon li ye? Li di, de la poussière il retire le pauvre. Amen. Nan Sòm 113, vèsè 7 et 8, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands de son peuple. Men w chita jodi a pami moun sove. Sa vle di gon bagay ki fèt. Bondye retire w nan pozisyon de pousyè la, pozisyon endijan an, pozisyon ke te ke lavi w pat, ou pat ka, ou te pè mache sou moun nan, nan pozisyon ou pat santi ke ou ta dwe rete nan mitan moun nan. Bondye di non, pa gen bagay konsa pou moun ki kwè nan mwen, ou aksepte Jezi kòm mèt e sovè w, li retire w nan fatra, li retire w nan labou, li retire w nan, alelouya, nan bagay ke ou pat menm vle fè menm, li retire w, epi l mete w kounye a pami moun sove, epi w chante w di, konte m ladann. Lè ou konte moun ki pou Jezi, konte m ladann. Pami moun ki pral nan syèl yo, konte m ladann. Pami moun dyab pa ka manje yo, konte m ladann. Pami moun maladi ki pou touye pa ka tonbe sou yo a, konte m ladann. Pami moun ke 1000 tonbe a ton kote e 10 000 a ta dwat la, konte m ladann. Pami moun ki kwè ke Dieu est pour nous un refuge et un appui yo, konte m ladann. Pami moun ki kwè ke celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant, konte m ladann. Amen, legliz la. Èske w dakò ke w ladann? M pa tande w, èske w dakò ke w ladann? Se pou w dakò ke w ladann. Se sa l fè di pozisyonèlman, mwen retire w kote lè pousyè a, kote ye a, lè moun, lè machin pase, li voye pousyè nan figi w la, ak wouch nan men w la, avèk sa w t ap mande a, ou ka pa t konn mande dans le contexte de pauvre, ou ka pa t janm atè ap mande, men lè w gade diferans ki genyen ant lè w te san Kris avèk ou menm ki nan Kris jodi a, lè w voye je w gade, ou di sètènman Letènèl a fait pour moi de grandes choses et je suis dans la joie. Ou di Bondye, wi, se ou menm ki pou ta fè l vre, malgre ènmi an panse li te ka kenbe w kote ke l te pran w lan, men Bondye foure men l, li mete w deyò. Se ke li pozisyone w, mete w nan yon pi bèl plas. Plas sa, pozisyon sa, li vini avèk le salut. Une fois que ou soumèt lavi w a Kris. Lè w legliz, ou di se bon, alò si w vin legliz tou, oswa w se zanmi asanble, ou bezwen bay Jezi lavi w pou rasire w ke Jezi retire w nan pozisyon de pousyè la, mete w nan pozisyon è kondisyone espirityèlman. Li retire w nan lari an, mete w anndan kay. Li retire w nan le parvis, nan lakou a, li mete w nan le lieu très saint kounye a. Nou tout gen aksè kounye a. Tande sa m di w la wi. Li retire w nan pousyè, mete w anndan yon bèl kay ki, alelouya. Li retire w dans le parvis, nan lakou tanp lan. Ou pa t ka rantre anndan, li retire w nan lakou tanp lan e l ba w aksè kounye a au lieu très saint, the holy of holies. Kounye a w ka rantre al chita bò kot Bondye. A gade moun ki kwaze men yo la, pa konprann sa m di a la. Ou ka rantre chita ak Bondye pou kont ou, ou mande Bondye padon epi w di Letènèl, ann fon ti pale. Se sa l fè pou ou wi. Li deplase w kote w pa t ka wè l la, epi l mete w kote w ka jwenn avèk li a. Men l di tou sa fèt an Jezi Kris, nan 1 Pyè 2 vèsè 9 e 10, li di, Vous au contraire, Vous êtes maintenant une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé, fò m wè, qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Tande, vous qui autrefois n'étiez pas un peuple et qui maintenant êtes le peuple de Dieu, vous qui n'aviez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Sa vle di gon epòk ou pa t gen aksè ak Bondye. Gon epòk ou pa t rele pèp Bondye. Gon epòk ou te rele pèp rara. Gon epòk ou te rele pèp bizango. Gon epòk ou te rele pèp chanpwèl. Gon epòk ou te rele tout lòt pèp m pa konnen, gen kèk non m pa konnen. Men jodi a, si yo ta manke, yon moun ta manke apwoche devan w, li di w kilès ou ye, fè l konnen pozisyon w nan Bondye jodi a. Ou se pèp Bondye, ou se zafè Bondye, ou se pitit Bondye. Alelouya, glwa, alelouya, glwa. Ou se zafè Bondye, ou se eritye de Dye e ko-eritye de Jezi Kris. Tout sa Bondye gen lakay li se pou ou. Ou dwe di l sa menm wi. Tout sa Bondye genyen se pou mwen. Alelouya. Si l pa ban mwen li, se pa paske l pa kapab, men se vle l pa vle. Amèn, legliz la. Sa vle di, kèlkeswa moun ki konprann ke Bondye rachte w, ou pa nan tenèb ankò. Ou pa nan tenèb ankò. Dayè, depi w pa nan tenèb ankò, ou pa ka pè tenèb, ou pa ka pè baka, ou pa ka pè maladi, paske limyè Bondye briye sou ou. Kote gen limyè, fò gen lasante. Kote gen limyè, fò gen lapè. Kote gen limyè, fò gen lajwa. Kote gen limyè, gen libète. Si w kwè sa, di alelouya. Retire w nan tenèb. M pa bezwen defini tenèb la twòp, ou konn sa sa vle di. Kote bagay mal ap fèt. Kounye a, jodi a, ou pozisyone. Se sa fè m di w, se pa pozisyon, men se onksyon. Kounye a, ou gen yon lòt pozisyon sou tè a. Menm si patwon w lan, yo rele l CEO, yo rele l pi gwo nèg, konprann, k ap fè gwo kòb sou latè. M vin di w pozisyon pa w ki nan Jezi, pa rapò ak pozisyon tout lòt moun sa yo, se de bagay diferan. Amèn, legliz la. M di de bagay diferan. Sa sa vle di, pastè Olner? Wè kote w chita la a, Gen anpil èt espirityèl ki wè w. Yo gade w, yo koupe w kout je. Paske yo pa ka avanse pre w. Gen anpil nèg ki gen kòb pase w, yo maltrete yo maten, midi e swa. Gen anpil fanm ki gen kòb pase w, yo maltrete yo, yo pa ka dòmi. Yo pa ka dòmi non legliz la. Yo pa ka dòmi, yo toujou gon fòs, gon fòs fè nwa k ap vin kouvri yo. Men ou menm nan mond espirityèl pa w la, kote w, lefè ke w pozisyon pa w se nan Bondye li ye, pozisyon pa w se nan limyè la li ye, lè fè nwa parèt, li pa ka avanse, paske limyè ki briye lakay ou a, amèn, amèn, limyè briye anndan rèv ou a, fè l pa ka touche w. Yo ta manje w deja. Yo ta devore w deja. Yo ta fin avè w deja. Lè yo voye zye yo gade yo wè ke ou se zafè Bondye kounye a. Ou se pitit Bondye kounye a. So Bondye sou ou. Yo fè bak. Yo fè bak mwen di w. Yo fè bak paske yo pa ka apwoche pitit Bondye. Dayè, pitit Bondye pa bay tèt li sekirite. Letènèl dwe w sekirite. Amèn. Tande sa m di a la wi. Mwen di w papa w dwe w sekirite. Li pa kite w sòti pou kont ou. Li pa kite w dòmi pou kont ou. Li di dayè, je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, woy, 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 tu me donnes la sécurité. Pandan w ap dòmi, sekirite kanpe. Yo pa ka kabicha. Yo pa ka dòmi yo menm. Paske si yo ta manke kabicha, epi pou ènmi an ta jwenn aksè avèk ou, Bondye ap poze yo kesyon. Men yo pa ka dòmi, yo oblije ap veye. Ap veye sou ou. Gade m vin di w, sa k pi enpòtan lakay Bondye, se pozisyon sa. Lefè ke w konnen ou se pitit Bondye. Rès yo, y ap vini. Men lefè ke w konnen ou se zafè Bondye, se sa ki enpòtan. Nan tèks nou an ankò, a premye sa. Èske m al Efezyen an? Non, m pa nou non? Ok. Nan Efezyen 1, vèsè 3 a 6, pou m ka montre pozisyon, li di, Béni soit Dieu, Efezyen premye vèsè 3 a 6. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions. Ki jan? Ki benediksyon? Ah, materyèl li di? Materyèl li di? Sekirite fizik ou wè? Non, monchè, tout bagay espirityèl, sekirite espirityèl, tout bagay espirityèl nèt. Dans les lieux célestes en Christ. En lui, Dieu nous a élus. Alléluia. Dieu nous a élus. Li kontan voye je l, li gade, li wè, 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 li wè. Li di, avan la fondation du monde, avan tè a te kreye, avan lalin te kreye, avan zetwal te kreye, Bondye konnen w t ap chita la. Woy, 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 gade Bondye, hey! Li di, avant la fondation du monde, pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui, nous ayant prédestinés. Amen. Sa vle di wout nou gentan trase deja. Alelouya. Se sa k fè l di konsa, li di nan pawòl la, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, pou yon avenir meilleur. Wi, men di maten an, le fait ke w predestine, wout la trase deja, tande. Si w fè agoch, zafè pa w. Ou fè adwat, zafè pa w. Men Letènèl trase wout la deja, boho. Li di, alelouya. Li di, alelouya, amen. Nous ayant prédestinés dans son amour à être qui? À être ses enfants. Hey! Ses enfants d'adoption. En qui? En qui? Par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté, à la louange de la gloire de sa grâce qu'il nous a accordée en son bien-aimé. Sa, pa bliye vèsè sa. Li montre w kote w kanpe. Ou se pitit Bondye. Sa se meyè pozisyon ke w bezwen nan legliz. Sa se pwisans, amen. Sa se pozisyon ki pi pwisan ou bezwen nan legliz. E pa pastè, ni dyak, ni evanjelis, ni kèlkeswa sa l ye a. Ou bezwen konnen ke pozisyon se lefèt ke ou se pitit Bondye. Amen, legliz la. Ou se pitit Bondye, ou ka pa janm preche ankò, ou ka pa janm anseye ankò, ou ka pa janm dirije ankò, men lefèt ke w konnen w se pitit Bondye, gen nèg k ap dirije, dyab ap manje yo, gen nèg k ap preche, dyab ap manje yo, men ou menm ki pitit Bondye, yo pa ka manje w. Oh, oh. E sa w bezwen konnen? E a pozisyon, sa n ap chache. Men sa n bezwen konnen an, se ke nou an Kris, pitit Bondye. Nou pral avanse pou n fini maten an. Nan tèks nou an, apot Pyè, mesye yo avanse sou Jezi pou yo mande l konsènan wayòm nan k ap vini an. Mesye yo ap asire kisa? Pozisyon yo, pòs yo. Nèg yo bezwen rasire Jezi. Lè w ap vini an, pa bliye m non, papa. Ah, m konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen m se yon bon tax kolektè. E m ka teke tout ti nasyon m pral pran anba zèl nou yo. M a vwayaje, m al kolekte kòb pou ou. Ou konprann? Pyè di, pa bliye non, Jezi. Ou konnen m se yon gwo komèsan m ye. Je serai le ministre du commerce, se sa? M ap minis komès lan. Epi gen lòt nèg yo, petèt m pa konn kiyès ki ranplase Jida. Petèt Matyas ki ranplase Jida. Petèt Matyas di Jezi, ou konn tout bagay wi la. Kounye a, pa gen Jida ankò, se mwen menm kounye a la. Kounye a la, ou konnen m ap minis dè finans. Nèg yo ap rasire pozisyon yo. E wè sa k fèt la la, li repete deja. Li repete deja, men mesye, ou pral konprann ke mesye, lefèt ke yo pral redi sa nan Actes des Apôtres, yo pral redi l aprè la résurrection, yo pral redi l. Li di deja wi, li pral redi aprè nan Actes des Apôtres, se yon fason pou rasire ke sa k te fèt deja, pou se pa pou sèl de moun sa yo li fèt, nou ladan l tou. Paske nèg yo te jalou de lè sa m pral di w lan te rive a. Nan Matye 20, nan Matye 20, vèsè 17 a 28. Matye 20. Gon manman ki vin jwenn Jezi, ki gen de pitit gason ki se pitit de Zebede, ki son pechè pwason tou. Youn rele Jan, youn rele Jak. Kiyès yo ye ankò? Disip Jezi nèg yo ye, pa vre? Jan e Jak. Kounye a la manman an vini, nan chapit la ou va li li, li di Jezi konsa, m ta renmen pou Pou fè yon plas, wi. Pou de mesye yo. Men, kisa Jezi Kris ap fè daprè nou, legliz la? Kris ap anseye, tcheke lè a, Kris ap anseye sou sa k pral pase l. Pandan Jezi a Jerizalèm, l ap anseye 12 yo, l ap di yo sa an chemen, pandan li di, mesye, men pitit gason an, yo pral livre m. Yo pral livre m. Yo pral livre mwen pou, avèk skrib yo, yo pral livre mwen pou yo kondane m amò. Yo pral lonje m bay payen yo pou yo bat mwen byen bat. Yo pral moke m epi y ap krisifye m. M ap leve. Se pandan l ap anseye sa a, epi manman an parèt. Epi li di avèk Jezi konsa, ordonne, il lui dit, que veux-tu? Ordonne-lui, dit-elle, que mes deux fils que voici soient assis, tande wi, soient assis dans ton royaume, l'un à ta droite et l'autre à ta gauche. Bon, pa gen mal nan sa, legliz la. Amèn. Pa gen mal nan sa. Paske mande pa dezonè. Lekontrè, pa mande se peche. Ou konn sa legliz la? Ou wè lè w gen yon sitiyasyon, ou te dwe mande èd, ou pa mande, epi bagay la gate nan men w, se paske Bondye wè w fè yon peche. Pa mande se peche. Selon la parole de Dieu. Ok. Now, e pa la nou ye. Manman pa fè anyen ki mal. Li mande li menm. Li ka mande li pa jwenn. Men li fè djòb li kòm manman. Pandan mesye yo ap aprann, fò yo fò gon plas. Kris pral di manman yon bagay konsa. Pozisyon sa w mande a, mesye te ka jwenn li vre. Maten an, sonje sa, m ap tou aprann nou sa pou n ka avanse pi rapid. Jezi esplike mesye yo sa tout manman. Ou wè sa w mande a, li vini avèk anpil sakrifis. Sa w mande pou mesye yo, li vini avèk anpil sakrifis. Li pa piti sa w mande a. Vèsè 17 a 19, se sa l anseye wi. Li pral di, men kisa l vin avèk li? Manman mesye yo. Men sa, Jezi di men sa k vin avèk li. Y ap livre m bay sakrifikatè ak skrib yo. Èske mesye yo prè pou yo livre yo? Gen pozisyon w bezwen okipe legliz, èske w prè pou yo livre w? Èske w prè pou ansyen zanmi w lan? Gen moun ou wè pandan w poko nan pozisyon anlè, ou wè tout sa w te rakonte l, tout anndan kè l. Lejou Bondye moute avè w, tout lari a konnen tèt. A, m pa tande legliz la. Gen moun ki zanmi w pandan ou chita menm kote avèk li la, ou pa janm nan anyen, ou pa janm, ou poko janm sipèvizè a, ou poko janm anyen. Ou ba tout ti afè w, tout ti anndan w lage l ba li. Le jou voup yo moute avè w sou tèt li. Depi se bagay w te rakonte l. Tout lari a nèt. Ebyen pozisyon vini avèk sakrifis. Fò w dakò pou yo livre w wi. Fò w dakò pou yo vann ou. Li di manman, èske misye èske dakò pou yo vann yo? Pou yo livre yo? Èske yo dakò pou yo kondane yo amò? Menm jan m pral mouri an. Èske yo prè pou sa? Èske mesye yo prè pou payen ba yo souflèt, pou payen pase yo nan betiz, pou payen krache nan figi yo? Bon, m pap di payen. Èske yo prè pou moun legliz krache nan figi yo? Èske w prè? Ban m di w yon bagay, si se pitit Bondye ye, ou sipoze prè pou sa yo wi. Paske se ou Bondye bezwen itilize. Men èske w prè nan pozisyon w vle ye a pou tout kritik ki mache avèk li? Èske w prè pou yo bat ou de vèj, menm si baton pa dirèkteman nan do w, o pwen de vi se yon baton fizik, men do ap kale? Men moun ou fin pale avèk la, vire w vire l tchipe. Èske w prè pou yo krisifye w tou? Enben, vin avèk sakrifis, tande legliz la. Dezyèm bagay, pozisyon genyen. Moun pa fòse pran pozisyon. Pa fòse tèt ou antre nan yon pozisyon ke Bondye li menm li pa renmen. Nan vèsè 23, li di, il leur dit, il est vrai que vous boirez ma coupe, mais pour ce qui est d'être assis à ma droite et à ma gauche, Cela ne dépend pas de moi et ne sera donné qu'à ceux à qui mon Père l'a réservé. Se Bondye ki bay moun pozisyon. Paske ou pa ka fin sove nan Bondye, ki se pi grann pozisyon an, pou l pa ta ba w pozisyon lakay li, pou travay. Bon, sa enposib. Pi grann pozisyon an, ki se pitit Bondye, ou genyen l. Bon, kounye a, pou lakay Bondye, ou pa ka travay? Sa pa Bondye non, sa se ou menm. Ou ka pè tou. Oh, bon, sa se ou menm, wi. Ou menm, tout moun ayisyen toujou ap pale moun mal. Ou menm, nenpòt ti bagay yo gentan pale w mal. Men m pa nan fè gwoup dam. M pa nan fè gwoup dòm. Ou konprann? Paske m pa nan fè lajenès. M pa nan fè timoun. Men tande moun ap vin pale m mal. Ou twò sansib. Ou twò sansib. An verite, gen anpil moun ap pa travay legliz la, se sa k fè w pa travay. Oh, moun ap, depi nan, wè, òchè sa yo, mesye, òchè yo. M ap desann. Kote m bo yo konsa? Sa fè m bo la, cheri, sa fè m bo. Sa fè m bo la. Ya. Ou sa fè m bo yo konsa? Se de koute bouch moun. M pa vle di sa, sa m ap di a, men bouch moun ki lè y ap met moun chita. Maten wè mesye sa yo byen janti, mesye nou janti. Nou marye deja, mesye? Poko, ok, m ap priye pou nou. So, mesye sa yo byen janti. Nèg yo, mwen, òchè a renmen nèg yo sot jis dèyè a, nèg yo pase vin devan la. Nèg yo pa jennen pou vin jis devan. Pandan ke gen moun legliz la, ki pitit legliz lan. Lè òchè a prale, òchè a ap mache, lè òchè a vire do li gad dèyè. E pa konn se yon jwèt li ye. E pa konn travay legliz se yon jwèt li ye. M ka gen 3 amèn ankò? Moun pa fòse rantre nan pozisyon. Jezi di ke se Papa m ki mete moun nan pozisyon sa l rezève pou ou a. Ke l se apot, pwofèt, evanjelis, pastè, anseyan, moun k ap egzòte moun, moun k ap anseye, moun ki nan òchè, moun ki nan finans, kèlkeswa kote w ye nan chante, se Bondye k rezève sa pou moun, tande! E depi Bondye fin plase w ladan li, ti mari mèt moute, mèt desann, di sa yo vle, pale w mal, tchipo w, kite w dèyè pou l ap mache a, w ap rete la pi rèd, ou p ap kite. Se moun ki fòse rantre nan pozisyon k kite pozisyon. Men lè se Bondye foure w, ou pa ka kite. Chak ou vle kite, w di Bondye m ta vle kite, m pa vle w kale m. Anba la kite deja? Chak m gade anlè a, m di. M wè l ap gade m. M la toujou. Pa sou jwèt non. Twazyèm bagay, pozisyon comes with timing. Pozisyon gon tan pou li. Nan tan pou li. Nan Ak 1:7 la, li di yo, se pa nou menm k ap konnen ki lè wayòm nan ap vin etabli. Tande mesye. Se mwen papa m, se papa m ki konn ki lè. Sa vle di ke se Bondye ki konn ki lè, tande. Sa vle di ke non sèlman pozisyon li vin ak sakrifis, fò w dakò ti kalòt yo, fò w dakò ti pale mal yo, fò w dakò ti joure yo, fò w dakò ti, konprann, ti dakò l ap fè enteresan kounye a, depi lè l nan òchè a l ap fè enteresan, depi lè l sou chè a kounye a la l pa pale ak moun ankò, depi lè l bò kot pastè a l pa pale ak moun ankò. Bon. Dezyèm bagay la se ke ou pa fòse vin nan pozisyon paske Bondye gon kote l pa sa w di Bondye, ou di Bondye ou sove mwen, kounye a kounye a m lakay ou, se pou w mete m kote ou rezève pou mwen an. E Bondye ap foure w la, moun pa ka retire w la. Epi twazyèm bagay la se ke pozisyon vin avèk le tan. Bondye gon tan pou chak bagay. Pozisyon, m sonje gen 2 nèg ki ta fè biznis, plis ke 2 nèg, epi biznis la pral kraze wi legliz. Poukisa daprè nou? Biznis la pran chè, tout nèg yo te menm longè dond nan biznis lan, partnership, menm bagay. Manadjè, manadjè, 50 50. Epi gon reyinyon k pral fèt, yon reyinyon kòb, bagay sa yo, epi gen youn ki di monchè, M CEO jodi a, m CEO. Ok, fè konnen se mwen ki CEO a. Lòt la di, oh. Bon bagay nou fè ansanm ou CEO. Talè l tou rete. Li di se yon jwèt yo batize jwif wi. Talè w vin di, lè n al reyinyon w di bon je suis le CEO de la compagnie, il est mon assistant. Epi depi m tou rete asistan w. Li di monchè, ou pa CEO, m pa CEO. Ou CEO, m CEO. Si n pa ka ale konsa, p ap gen nèg pou ale. Monchè, diskisyon fèt. Nèg pa nan reyinyon, lajan pèdi. Poutèt yon CEO. Pozisyon fè nèg yo pèdi yon mas kòb. Biznis kraze wi. Chak nèg fè wout yo. Tout nèg kounya chak nèg afè pa yo, chak nèg se CEO nan afè pa yo. Wè jan yon nasyon pa ka ret ansanm. Just paske l bezwen fòk se li ki CEO a. Men kijan biznis lan kraze. Legliz. Nan anndan kay ou, se yon pozisyon w okipe. Ke se papa, ke w se manman, ke w se pitit, ou gon pati ou okipe anndan kay sa. Pozisyon vin ak sakrifis. Pozisyon vin ak chwa ke Bondye fè pou l konn ki bò l ap plase w la. Se Bondye ki plase w. E pozisyon vini nan tan Bondye li menm li vle plase w la. Yn fwa ke w konnen w nan Kris, pou m fini avè w, yn fwa ke w konnen ke w se pitit Bondye, ou konn pozisyon w chanje de tenèb a limyè, Satan pa gen pouvwa sou w ankò, peche pa gen pouvwa sou w ankò, kounye a w nan Jezi Kris, ou se pitit Bondye, w ap konnen ke Bondye rele w. E lè Bondye rele w, l ap fè wout avè w. E l ap mete w kote l dwe mete w la. Pa gen goumen, pa gen rache koupe, pa gen pale moun mal, pa bezwen fè divizyon. Paske sa Bondye vle pou ou a, l ap fè l kanmenm. Ke Bondye beni w maten an, o non de Jezi Kris.